k ap vwayaje sòti Ayiti pou ale nan nenpòt peyi etranje a, mache ak paspò valid epi dokiman ki otorize w vwayaje an. Depi w rive devan ayewopò an, ou pa gen 5 kòb w ap bay pou vwayaj ou. Ou gen pou bay ajan site yo verifye paspò w sèlman nan premye pòt lan. Lè w fin pase pòt antre an, w ap tcheke sou kontwa konpayi w ap vwayaje an. Ajan an ap mande w sèlman paspò w ak papye ki otorize w vwayaje. Depi malèt ou respekte kantite bagaj ou dwe pote, pa gen okenn anplwaye sou kontwa ni anndan k ap di ou pou peye yon kòb anplis pou malèt ou ki depase pwa li ta dwe genyen. Sonje sa byen, depi w gen tikè w nan men w, ou pa gen pyès frè ak kosyon w ap peye. Avan w rive devan ajan imigrasyon yo, ou gen pou pase nan pòs filtraj ajan site ak sèlman paspò w epi lese pase w. Ajan imigrasyon gen pou l verifye si dokiman vwayaj ou yo an règ epi mete so sòti sou paspò w. Depi w fin met so nan imigrasyon, se ale dwat nan sal anbakeman pou tann avyon. Pandan w ap ka tou pwofite achte nan boutik yo. Pwosesis sa valab pou tout moun k ap vwayaje san eksepsyon. Mèsi.